Èske w konnen ou konn renmen yon moun, ou inyore sa? Ou renmen moun nan, men ou pa rann kont ke vrèman ou renmen l. Ou vle konnen kilè w pral rann kont ke w renmen moun sa vrèman? Ann pati. M pral ba nou yon bagay ki rive m, yon kout istwa. Se yon fè ki reyèl. M te gen yon moun ke m te ansanm avèk li. M pa renmen pataje bagay sa yo non, men m ap fè sa jis pou m kapab fè nou wè yon bagay. Gen yon jou, moun nan ekri m, li di m ke relasyon mwen avè w lan p ap ka kontinye paske ou pa renmen m. À vrai dire, m pa t vle renmen moun nan. N ap twouve sa banal e funny. Ou ka avèk yon moun men w pa vle renmen l, ou pa vle twò twò renmen l paske ensten w di w pa renmen moun sa, men ou ansanm avèk moun nan kanmenm. Jou lè moun nan di ke mwen pa renmen l, mwen konnen nan tèt mwen, mwen te panse ke mwen pa renmen l. Epi m di, bon, ki mele m? Mwen di ki mele m si l di ke m pa renmen l? Ki mele m si l kanpe relasyon an? Sa pa deranje m, paske nan tèt pa m, m te di m p ap renmen l e ke m pa renmen l. Sa se sa mwen te di nan tèt mwen. Epi menm kote an, m di l oke. M jis di l oke, anyen ankò. Epi tou, a, m kòmanse kèt, m wè m pa ka manje. M wè m pa konprann mwen pou jounen an, m santi m delala lè moun nan fin ekri m mesaj lan. M ap goumen avèk sa. Lannwit, m pa ka dòmi. M ap pede panse a moun nan. M di tèt mwen, m genlè renmen l. Non, ou pa renmen l. Ok. M di, a, m kòmanse santi m malalèz. M di, shit, genlè m renmen l. Kounya, m di l, poukisa w di m pa renmen w? Li di mwen konnen w pa renmen m, ou pa fè prèv ke ou renmen m. Mwen di m renmen w. Men mwen jis di l pou m fè l plezi, men m te konnen m pa t renmen l. Sa se sa m te panse. Epi m di, kòman yon moun renmen moun? Li di, lè w renmen yon moun, w ap konnen. M di, ok, pou mwen menm, mwen wè m renmen w. Epi, nou pa ta fon ide, m ekri 3 moun. M di 3 moun, kijan yon moun ka montre yon moun ke li renmen l? Moun yo di m, lò si, lò sa, lò sa. M di, ok, mwen, chak jou m pale avè l, m toujou rele l. Poukisa l di ke m pa renmen l? Mwen monte sou Google, si nou pa konprann Google, gen moun ki di Google, mwen menm, mennaj mwen di m se Google pou m di. E sa anglè a di. M monte sou Google, mwen di, m kòmanse ap tout, m ap chèche kòman pou moun renmen yon moun, kòman pou moun montre yon moun ke li renmen l. Mwen chèche de definisyon e de definisyon. Èske nou konnen, m vin tèlman santi m renmen moun sa, m te vin renmen l twòp, m te vin kòmsi santi m adikte avè l, m te vin santi ke moun sa se yon fantom, se yon miwa. Defwa m rete, tout kote m fè nan kay lan, m santi li la. Chak fwa m dòmi, m ap pede wè l nan dòmi, m ap pede wè l, wè l, wè l. M vin tèlman santi m wè l twòp, m kòmanse monte sou Google, m ap di, poukisa m ap pede reve yon moun konsa? Mwen ba nou istwa lan, se pou m di w ke defwa ou renmen yon moun, ou pa vle asepte sa. Kilè w pral konprann ke w te renmen moun sa? Se lè moun nan wè, ok? Swa moun nan wè li envesti l twòp, li pa jwenn sa l te atann nan an retou, epi li pral dekouraje, l ap di kèt, tout sa m fè entèl pa janm renmen m, m ap bay relasyon an vag. Se lè moun sa, li bay relasyon an vag, ou menm ou pral wè kòmsi kèt, ou kòmanse gen yon pakèt mank. Sa ki vin pase, ou konn nan yon relasyon avèk yon moun, moun nan tèlman ba ou tout li menm, li kòmsi li pa kite yon ti minimòm pou menm pou fè yon efò. Lè moun nan vin pa kite yon ti minimòm pou fè efò, defwa ou ka santi w nan konfizyon ansanm avèk tèt ou. Ou pa janm santi moun nan manke w, paske moun nan twò prezan, moun nan prezan H24, moun nan toujou la. ou vin pa ka konprann ke si w renmen, bon, sa se pou mwen menm. Defwa ou konn kòmsi gen, nou konprann sa m vle di nou an, nou pa timoun piti. Ou pral santi w vrèman renmen moun sa a, se lè moun sa a fè yon ti deplase nan vi w. Dèfwa moun nan konn deplase, li pa tounen. Si l pa tounen, w ap gen anpil regrè paske w pral di kèt moun sa a te renmen m e m te renmen l tou, m te jis inyore sa. Sa se yon bagay ke mwen aprann. Se pou m di nou, dèfwa lè nou nan yon relasyon, dèfwa fò ti open relasyon an. Dèfwa bay moun nan yon ti distans pou w wè reyaksyon moun sa. Èske lè nou nan kont se ou sèlman ki toujou mache sou moun nan, kit moun nan antò, kit li gen rezon? Toujou dèfwa gade kote relasyon an ye. Paske li te pran m yon ti tan pou m te aprann ke mwen renmen moun sa vrèman, se lè moun nan vle kite. M kanpe istwa la la.